Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi mèkredi 12 mas 2025 lan, gouvènman peyi Brezil lan atravè Receita Federal pibliye ansanm de règ ki gen pou wè avèk deklarasyon Imposto de Renda, enpo su le revenu, pou ane 2025 lan, ane baz 2024. Pa bliye, deklarasyon sa ki pral fèt pandan ane 2025 lan, se deklarasyon sou tout sa ke w te rantre, swa w ap travay oubyen nan biznis ou pou ane 2024 lan. Y ap kòmanse resevwa deklarasyon sa yo apati lendi ki ap 17 mas lan jiska 30 me 2025 lan. Gen anviwon 46,2 milyon moun ki genyen obligasyon pou ke yo fè deklarasyon yo ane sa. Pa bliye, anyen pa anpeche si ke w pa gen obligasyon an ke ou menm ou chwazi fè deklarasyon an. Men, si ou gen obligasyon pou fè l, ou pa fè l, sa kapab rive li ba w pwoblèm, yo kapab mete restriksyon sou CPF ou ki kapab fè ke w pa kapab fè movimantasyon bankè nan peyi an, ou gen difikilte nan travay ou, eksetera. Donk, si jodi an ou se yonn nan moun ki pami, ki reponn a kritè ke yo bay ke ou gen obligasyon pou fè deklarasyon an, rasire w ke nan entèval yo bay lan pou fè deklarasyon an. Li pa difisil, ou kapab fè l pou kont ou, oubyen si w pa ka fè l, chache yon antrepriz bò lakay ou an ki ofri sèvis lan, ki kapab ede w pou ke ou pa nan pwoblèm avèk Receita Federal. Kondisyon prensipal mwen panse ki konsène anpil, anpil Ayisyen ki kapab fè ke yo genyen obligasyon pou yo deklare e pou ane 2025 lan, se premyèman, ou menm ki potko rezide Brezil, ki fèk rantre Brezil nan ane 2024 lan, ki te gentan fè CPF ou an 2024, donk ou otomatikman gen obligasyon kòm premye ane ke w stabilize w nan peyi an pou ke ou fè deklarasyon sa. Ou menm ki fèk vin Brezil, chache yon antrepriz bò lakay ou an ki ofri sèvis lan, depi ou te gentan rantre Brezil an 2024 e ou te gentan fè CPF ou anvan 31 desanm 2024. Oubyen ou menm ki ap travay, ke kòb ou touche pou tout ane a nan antrepriz ou an, li apati 33 888 reais, pa bliye nou pa pale sèlman de kòb ki vini kach nan men w, tout kòb ki sou fèy de pèyman, tout kòb sa yo depi l depase 33 888 reais, ou genyen obligasyon pou fè deklarasyon. Se si ke tout antrepriz kote yon moun ap travay, yo te gen jiska 28 fevriye ki sot pase an pou yo deja genyen disponib Informe de Rendimento. Si tout fwa w t ap travay ou pa t resevwa dokiman sa, mande pou patwon travay ou oubyen resous imèn nan travay ou an oubyen depatman kontabilite an, fè ou jwenn dokiman sa, la w ap kapab wè total kòb ke ou resevwa nan ane an de antrepriz lan e si ou gen obligasyon pou fè deklarasyon an, pou fè deklarasyon an. Èske w ap gen pou peye Receita Federal oubyen èske w ap gen kòb pou resevwa de Receita Federal, sa depann de yon pakèt faktè ke n ap gen pou n debat nan live dimanch lan. Gen de moun ki ap fè deklarasyon Imposto de Renda ki ap genyen kòb pou yo peye Receita Federal. Konsa tou gen de moun lè yo fè deklarasyon an, prensipalman moun ki ap travay anrejistre yo, lè w fè deklarasyon sa, si tout fwa ou te deja depase limit lan e antrepriz ou an te deja bay yon pati nan kòb taks sa pou ou, aprè w fè deklarasyon an, sa ka rive ke gon pati nan kòb sa ki gen pou retounen vin jwenn ou. Plis detay nan live ke n ap gen pou n fè dimanch sou menm sijè sa. Epi pa bliye mezanmi, si w gen viza Brezil nan men w ki valid, oubyen w gen rezidans Brezil, NTC Viagens toujou genyen vòl ki pwograme pou fen mwa mas lan e ki gen plas disponib toujou. Kontakte nou nan plis 55 11 99 238 69 22. Ekri nou sou WhatsApp, plis 55 11 99 238 69 22, oubyen si w São Paulo, pase nan biwo nou, Rua 11 de Agosto nimewo 38 B, Praça da Sé pou kapab garanti plas pa w nan vòl ke nou genyen pou fen mwa mas lan. Mèsi anpil, non pa m se Jonas Amazan. Mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo.